Men sa ki airport lan. Men sa ki airport ki koute 22 milyon dola. Men ni, wè l. Men ni, dlo anvayi, dlo inonde la. Men ni, men ni, men sa ki airport lan. Yo oblije fèmen tout magazen yo anba duty free. Akoz dlo a, wè. Men dlo a. Men ni, wè, dlo. Dlo ki anvayi airport lan la. Anndan airport lan m ye la. Wè, men. Magazen, paske dlo anvayi yo. Men, anndan airport lan. Men, zen pete. Kaka voye. Men, anndan airport lan. Men airport ki koute 22 milyon dola. Play non. Kounya m alèz. M pa t janm play non, bro. Men ni. Men airport ki koute 22 milyon dola. Sa n ap gade la, se airport. Airport, airport, airport entènasyonal la. Grenn airport nou gen an Ayiti an, men ni. Ki koute 22 milyon dola ameriken an, men ni. Yo oblije fèmen tout magazen yo. Ou tande, men airport ki koute 22 milyon dola. Pa gen pwoblèm. Tout se airport lan ki la. Pa gen pwoblèm. Sa se pasaje yo k ap touse pantalon yo la, k ap chèche bagaj yo. Eskize. Fon ti pa misye pase. Men yon pasaje la k ap desann la. Eskize, mesye. Wè, pasaje kenbe bagay li nan men l pou l al naje. Pou l naje pou l sòti. Pa gen pwoblèm, naje. Si m te konn pòt kanal, m ta prete w. Eni, zen pete la. Eni, enpòtan. Sa e kote w al pran malèt ou. E la rivyè dlo an ye la. Pa gen pwoblèm.